Yon drapo se senbòl yon nasyon. Istwa drapo peyi Ayiti nan peryòd kolonyal la, lò van revolisyon te koumanse soufle, divès ti gwoup esklav yo chak te reprezante tèt yo avèk yon koulè drapo. Konsa, te gen divès koulè drapo ki te ka reprezante yo, tankou mov, jòn, blanch, ak anpil lòt koulè ankò. Antouka, nan lane 1798, prekisè endepandans lan, Tousen Louvèti, te adòpte koulè drapo kolon fransè yo ki se ble, blan, wouj vètikalman. Tousen tonbe kòm yon gwo pye bwa, men ki repouse pa divès rasin. Kwalisyon milat yo avèk nwa yo kontinye revolisyon an. 18 me 1803, nan Kongrè Akayè, Jan Jak Desalin pran drapo ble, blan, wouj fransè a, li dechire blan an nan mitan l, e moso ble avèk wouj la, li bay Katrin Flon koud li vètikalman e mansyone deviz nasyon an ki se libète ou lanmò. Nan dat premye janvye 1804, anba enfliyans Petyon ki se chèf kwalisyon milat yo, drapo a twouve l ble wouj men nan sans orizontal, ble anwo e wouj anba. Le 8 oktòb 1804, Jan Jak Desalin pwoklame anperè sou non Jak Premye. Konsa, nan dat 20 me 1805, Desalin twouve deviz nasyonal la li pa apwopriye avèk koulè drapo a. Se konsa, Desalin adòpte drapo nwa, wouj vètikalman, nwa ki vle di lanmò e wouj ki vle di libète. Libète ou lanmò, deviz pèp ayisyen an. Selon plizyè istoryen, se pou menm kesyon drapo sa a Jan Jak Desalin te rive asasinen. Antouka, imedyatman aprè lanmò Jan Jak Desalin, Petyon rechanje koulè drapo a an ble e wouj, men orizontalman, avèk les armes de la République, yon tòf blanch e yon bone frijyen sou tèt palmis lan. Sepandan, nan rès peyi a, nan gran nò peyi a, Anri Kristòf pa t bese lebra. Li te kontinye konsève menm drapo vètikal nwa e wouj libète ou lanmò a. Si Petyon te pran pou deviz L'union fait la force, Anri Kristòf li menm, Demain cendre, je renaîtrai. An 1822, lò Bwaye pran kontwòl tout zile a, li adòpte jòn, ble, wouj, ki se menm drapo sa Kolonbi genyen jodi a. An 1847, Faustin Soulouk eli prezidan. De lane apre, li adòpte ble e wouj orizontal e nan etòf blanch lan, li ranplase zam de la Repiblik pa yon ekison. François Duvalier prezidan nan 1957 e nan dat 25 me 1964, li adòpte nwa, wouj vètikalman avèk etòf blanch, les armes de la République. Jouk nou rive, aprè depa Jean-Claude Duvalier an 1986, konstitisyon 29 mas 1987 la admèt retou a drapo ble wouj orizontalman ki se menm ansyen drapo Petyon an. Drapo lakay pa anganman, pou ki rezon l chanje koulè? Kiyès nan tout koulè sa yo ki vrè drapo ayisyen an? Kiyès ki vrè idantite pèp ayisyen an? Antouka, drapo peyi w se senbòl ou.